Kòman w ye la? M wè w gon bagay w ap wouze zèb la la. Sa vle di se ak pwazon sa nou ke man, sa vle di nou tiye zèb la. Se pwazon boule zèb li ye. Sa vle di sa avèk nou fè bagay, depi nou boule la, nou ka plante, nou fè jaden. Paske sa fè sa nou pa gen kouray. Posibilite pou nou te ka travay fè. Sa vle di depi nou ba l, nou ba l pase. Depi nou bay pwazon sila, pa egzanp, nou ka plante l konsa. Depi lapli tonbe, nou chwazi, nou plante. Ok. Men ki sòt de manje nou fè bò isi a? Nou plante pwa nèg, mayi, kann. Se bagay sa nou plante ladan, nou plante gonbo. Se bagay sa nou plante. Paske tè yo pa ka fè diri ankò paske nou pa gen dlo. Ah bon? Paske se diri nou te konn plante nan yo. Enben, fò ti pale avè nou. Kisa ki koz nou pa jwenn dlo? Nou wè gon rivyè ki desann la. Non, akoz ke nou pa gen kannal. Kounya la, pa egzanp, lè gade ke kounya nou vin ize mwayen kounya. Nou jwenn popilasyon an, pèp la yo vin ap ede nou, ban nou kout men. Kounya la nou vin arive nan fè kannal la kounya. Se sa k fè nou chwazi kounya la. Pa egzanp, pi devan nou ka jwenn yon ti dlo paske kannal la, y ap travay nan kannal la kounya. Men ou menm kòm jèn, ki tip de manje ou konn kiltive? Nou menm nan se diri nou konn plante. Diri, gonbo, pwa nèg, mayi. Se bagay sa nou konn fè nan tè yo. Paske nou pa gen posiblite, sa vle di nou pa gen motè, petèt nou te ka fè, menm se chou nou te ka plante, nou te ka plante kawòt. Men si kounye a nou vin gen dlo, nou ka plante kenpòt bagay ke nou jwenn. Men lè nou konn plante konsa, sou kont lapli nou kite? Sou kont lapli. Lè gade nou ka fin plante li la, nou fin bay li jan w wè yo ye a. Pa egzanp konsa, lè gade li ka fè yon kout dlo, lè gade nou pèdi. Paske sa k fè sa nou pa gen kannal dekwa pou dlo yo tonbe. Si kanal la reyalize la, l ap avantaj nou nan zòn nan. Alèz frè m. Raple nou nan, kòman zòn sa rele? Zòn sa pou Fotani. Fotani sa nan ba Maribawou ni la oubyen wo? Ba Maribawou. Ok, yo di m gen yon kaptaj ki fèt la, ki gen 3 rivyè ki fè yon sèl ki vin la. Kòman yo rele? Wi, sa e Ti Rivyè, Larivyè Kanari, Djasa vin tonbe ladan l tou. Sa vle di se yon sèl kote a la yo tout prèske vin rankontre. E menm kannal yo fè masak la tou vin tonbe nan tèt Twòplen. Se menm Twòplen, se menm Ti Rivyè se ladan li tonbe men pou bout ba Maribawou a yo toujou di se yo bay non Twòplen. Men pou Wanament lan, wo Maribawou yo toujou yo rele Ti Rivyè. Sa vle di kannal masak la li tonbe ladan dirèkteman. Depi li tonbe ladan, sa vle di yo ka fè kaptaj. Pandan yo fè kaptaj la, pataje dlo a pou tout moun jwenn. Ok, depi konbyen tan w ap travay latè? Adye, ladan m grandi. Paske se kilti latè a m fè ak gadinaj. Ok, an nou fè gadinaj bò isi a tou? Wi, wi, alèz. Men lè nou kiltive yo konsa, ki kote nou vann yo? Èske nou vann panyòl yo? Non, nou pa sèlman non, paske nou gen mache Wanament. Sa vle di nou jwenn moun ki vin achte nan jaden nan man nou, nou menm tou nou pran moto nou ale nan vann yo tou nan bay, paske nan mache a. Lè w ap plante konsa, m wè gen anpil tè bò isi a la, èske nou konn pran moun travay avè nou? Wi. Konbyen kòb ou konn peye yo pa jou? Adye, yon jounen pou peye la, se 1250 goud. 1250 goud. Sa di 300 dola ayisyen. Non, 200, 250 dola. Wi, 250 dola. Nou peye yo. Sa di nou peye plis ke yon faktori Pòtoprens. Oh, 10 000 fwa, monchè. Paske si w gen jaden w ap travay ladan, ou pa bezwen al nan faktori, non. Paske sa k fè sa pwoblèm ki vin gen. Bon, yon faktori w ap travay ladan, se esklav ou tounen. Ou gen de pafwa ou malad, ou gen fyèv, ou gen tèt fè mal, w ap mande yon ti konje. Se menm jan Wanament la nou gen Kòdevi. Kòdevi nou gen la pa egzanp. Yo di Kòdevi, yo bay non Kòdevi, men li pa Kòdevi vrèman vre. Mwen menm m bay non pa l, paske mwen m di mwen menm Kòdesklav. Paske sa pa rele Kòdevi vrèman vre, paske gen moun k ap travay ladan l, pandan ou wè y ap travay ladan l lan. Si ke yo pa manje maten, yo manje yon diri ake fèy. A midi yo manje yon diri ake fèy. E gen moun se lakay a yo fè yon ti manje, pi alavèy, a 11 è se li yo manje. Pou yo wè si y a itilize pou yo gon bagay. Yon moun ou wè k ap travay Kòdevi ou wè ki itilize, ki wè ki fè yon chanm kay, ou pa menm bezwen konnen ki jan de soufri moun sa yo arive soufri. Paske ou konn gen fyèv, ou konn gen tèt fè mal, w ap mande yon ti konje pou yo ba w li, yo pa ba w li. Si w fè 2 jou ou pa ale Kòdevi, pandan w fè 2 jou ou pa ale Kòdevi a, ou pa tay siyen. Yo tou prèt pou yo make abandon pou ou paske sa k fè sa se pa tèt ou w ap travay. Yo tou prèt pou yo revoke w. Anben se sa k fè mwen menm m wè la k ap pale ansanm avè w la, m jwenn travay Kòdevi kenpòt 4 fwa. M pa ale ladan l. Ou pito travay latè? M pito travay ak tèt an m. Paske sa k fè sa m di konsa ke jodi a m ka leve m ka di m pa pral nan jaden, m ret lakay mwen. Paske m gen bèt an m. Yo pran m plizyè fwa Kòdevi yo di m pou m al travay, m di non. Si gen travay pou m al travay chak jou, e mete yon jou m a prale. Paske m gen bèt an m si lage oubyen m gen jaden m pou m al wè. Paske depi toutan ou wè se ak tèt ou w ap travay li pi bon. Ok. Paske bagay sa yo ou pa kapab. Ki mesaj w ap voye ba lòt jèn parèy ou, paske m wè akoz de ou lage kò w nan plantasyon an nèt, e ki mesaj w ap voye ba lòt jèn parèy ou? Non men sa m te. ka di konnya fòs kouraj. On jèn pa egzanp, pito ke tout sa ou bay, chwazi aprann on metye. Sa ke w wè ou ka aprann nan, ou aprann li, paske pou demen si Dye vle pou se pa avèk moun w ap travay, pou bat pou travay ak tèt ou. Paske tout w ap travay ak tèt ou, li pi bon. Menm peyi panyòl la, lòt kote w ale a, se avèk moun w al travay. Pa bliye kay ou. Paske sa k fè sa lakay, kon di a moun yo, yo di w kay lakay ou, se lakay ou. Se toujou bat ke pou toujou ka travay ak tèt ou. Se ta yon bagay w aprann demen maten, w a gen yon zouti, w a gen yon bagay. Menm se paran a ede w, w a travay ak tèt ou. Men afè de di w ay mache travay ak moun nan, rantre nan tè panyòl, rantre yon lòt kote, ay mete yon jou a. Kou a yo bezwen. Jou ke w pa ka travay la, yo voye w vini, men si w pou fè konsèv. Mwen m dakò, ou ka travay avèk yon moun. Travay w avèk moun nan, sa pa yon pwoblèm non. W ay travay, pou sa ke w pa te gen, ou ranplase l. Se pa di travay antanke jèn, pou w pran l pou gagote l, pou di konsa ke demen si Dye vle, oh, m ap travay, m ap byen manje, m ap byen bwè. Non. Se bat pou itilize nan sa w t ap travay la, paske sa k fè sa, gon lè ki pou rive, travay ou t ay travay la, lè gade ou ka pa ka fè l ankò. Sa ou te kontan gen, ou genyen nèt. Bagay la e konsa l ye. Raple nou non w? Etienne Bien-Aimé. Ou pa gon nimewo telefòn, si yon moun ta bezwen kontakte w pou l envesti nan agrikilti? Non, m pa gen nimewo telefòn. Tonton m ki lòt bò a la, li gen nimewo, ki gen telefòn. Dakò. Si w kapab, ou ka pran nimewo telefòn. Mèsi. Bagay la e konsa l ye ti jèn. Konsa bagay la ye. Mwen menm tout sa m gen, menm kay m fè ak, an di ak tout latè ak kòd a bèt m.